Nou devan baz BSAP, nou wè gen bòs k ap travay e nou pral eseye fè yon ti avanse pou nou konn sa bagay la ye. Bon, jodi a la, ou nan baz BSAP avè nou, kisa bagay la di? Bòs! Wi, kisa bagay la di? Jodi a la nou nan baz BSAP, nou konn travay sa se volontarya, kisa bagay la di? Bon, jodi a la li menm, nou la, kòm m te kapab di chak jou nou la, nou kwaze rèd rèd. Paske nou bezwen travay la fini. Apati de 30 la, nou ta, avan 30 la, nou ta sipoze bay travay la. Ou ta sipoze bay li? Wi, nou ta sipoze bay, paske nou toujou ap travay. Nou ta sipoze bay, men se travay li ye tou. Sa vle di mwen menm, nou pa ka bay anyen, nou pa ka kòmsi kolabore ansanm, bay yon kòb. Men se la nou se travay nou ka travay. Nou travay men se pa kòm se pa yon kòb n ap touche non. Men nou vini, nou mete men, nou mete men epi nou fè yon bagay, ou konprann? Nou ede pou ede travay la avanse. Men se pa kòmsi se yon kòb n ap touche pou sa. E fon ti retire sa nan tèt ou. Ya, wè, mwen sa pa pwoblèm. Dakò. E nou toujou devan baz BSAP, nou konn kisa baz BSAP li menm li reprezante nan kominote Wanament lan, e paske se la revolisyon agrikòl la, li menm nou ka di li te pran nesans. Malgre jodi a, baz BSAP li toujou twouve l nan sa k rele kolaborasyon pou l fini, men nan tan ki te pase yo jiska jodi a, baz BSAP nou ka di evolisyon yo, yo menm yo avanse plis ke nou menm nou te atann. Souvan nou toujou gen avè nou chèf de pòs la, mesye ki responsab bò isi a, nou ka di ki ap fè travay sa yo la, oubyen ki gen pwojè travay yo. E chèf, jodi a nou avè w, ou konnen medya yo deja, e nou vin konn kisa bagay la ye, kisa bagay la di. Bon, mesye deja, ban m desann. Chèf, pa met linèt la, pa met linèt la. Moun yo renmen wè je w. Moun yo di m yo renmen wè je w. Retire bone, kagoul. Sa klè. Wi. Gen anpil moun ki toujou anvi wè e tout entegralite mwen. Wi, paske nèg la pa lèd gason tou, menm si m se yon gason, se yon bèl chèf. Se yon bèl chèf. Donk, e se sa, anpil moun ki anvi wè mwen, se vre. Men nou konnen chèf la toujou itilize sa ki rele estrateji, paske nou nan zòn fwontalyè, e nou konnen nou gen anpil ènmi, menm atravè bouk la, oubyen menm apwopo de Ayisyen parèy nou, donk nou gen anpil ènmi. Donk nan rezon nou toujou itilize tout estrateji ke nou toujou fè pou nou kapab fè tout de mwayen pou nou kapab fonksyone san okenn moun pa bay nou pwoblèm. Donk, se yon plezi mesye pou nou ansanm e pou nou esplike nou enpe kòman travay la ap mache, ap fonksyone. Donk, nou te deja di zanmi nou yo, disi le 30 out, wè pa wè, se dat inogirasyon baz BSAP sou larivyè di Masak. Donk, li pa chanje, se toujou menm jan. Nou te toujou ap bay zanmi nou yo tout apwobasyon ke nou ka bay, sitou nan espas la pou kenbe espas la pwòp, e nan sa ki gen a wè avèk bèt e amenajman ki se pwòpte. Donk, nou rantre nan faz plante pyebwa, tout bagay. Sa li va vire kounye a la, nou rantre nan konstriksyon BSAP a gran plan. Donk, se jan ke nou te di disi le 30 out, e li p ap chanje, e n ap travay darachepye. Jodi a, tout semèn pase nou te deyò, epi semèn sa nou anndan. Donk, nou gentan fin fè tirans di lòt bò, kounye a la se chapo k ap fèt pou fè tirans di, pou la sa, pou kapab kontinye travay. Ok, chèf, nou ka di, pa rapò avèk tout moun ki fè kòmantè sou medya pa nou an, nou wè sa kòmantè yo di, e nou menm nou konprann tou kisa bagay yo di. Souvan moun yo mande pou fè yon ti mache avè yo, eksplike yo rezon ki fè ou menm ou vini avèk stil de pwojè sa yo ki diferan nan KPK. Bon, nou konnen lè se jèn, se sa k fè nou ankouraje tout moun ki bay tèt yo, swa kèlkeswa pòs nan peyi a, depi w gen volonte, fòk yo kore w depi se jèn. Paske nan tan ke, nan tan sa n ap viv la, granmoun yo fè twòp tan ap dirije ki p ap regle absoliman anyen. Donk li lè li tan pou nou bay jèn yo chans yo. Gen plizyè jèn ki gen anpil posibilite, se bay jèn yo chans yo. Donk, e granmoun yo fè twòp tan. Fò w wè se granmoun ki gen 90 an e 100 an e 80 an, 70 an sou pouvwa. Donk, pa gen sa k rele la relèv. Donk, bay jèn yo tan yo pou yo kapab e aji avèk pwofesyonalis yo, avèk e kapasite yo, paske yo t al lekòl, yo aprann, bay jèn yo chans yo. Donk, ou menm antanke jèn ki fè apwobasyon de sou kanal la, fè w kont, fòk ou wè, lè nou vini la, nou toujou fre, nou toujou si ase nou santi bon, paske se jèn nou ye. lè n ap fonksyone yon kote, fòk nou montre zanmi nou yo, nou konn sa ki bon. Si zanmi nou yo ki aleksteryè, ki konnen valè nou, ki konnen gou bouch nou, se pa nou k ap viv, oubyen se pa nou aprè Bazi Bsap, k ap fè tout sa nou vle, ki pa konnen valè nou, ki pa konnen gou bouch nou. Sa vle di ke nou konnen gou bouch nou, se jèn nou ye, nou renmen santi bon, nou renmen bagay fre, fòk ou toujou wè inifòm mwen toujou sou mwen, bagay serye. Sa vle di se jèn nou ye, nou konnen sa ki bon. E pou n travay de manyè pozitivman pou n fè bagay yo bon. Ok, e chèf, e pou goumen, e kòm premye batay, e mwen menm pèsonèlman m konstate ke w fè, se goumen kont elvaj lib. Elvaj lib la, se pa t yon bagay ki te fasil pou yon nèg te rive e goumen avè l, men jiska jodi a, ki poko janm fin fasil toujou. Kòman ou menm ou te kòmanse batay sa e kòman ou rive fè jwenn rezilta travay sa? Mesye, pèp ayisyen an se yon pèp ki trè di. Men menm si w tande yo di, men se paske yo pa jwenn lòd sevè. E se paske yo pa pran okenn mezi kontre yo ki koz pèp la pa antre nan lojik respekte a. Nou, nou konnen nan espas la, lè nou t ap kwape sa ki rele elvaj lib la, nou konnen nou ta pral jwenn anpil anje. Men nou te rete konsantre avèk travay nou e se si ke nou jwenn rezilta. Ok? Nou konnen tout menas ke nou ta pral jwenn, men nou rete entak. Nou di fòk nou kanpe jiskaske nou kwape elvaj lib la, sitou sou zòn kanal la. E se si ke nou Gen anpil chanjman ki fèt sur le plan politique en Haïti, nou ka di CTP a li menm li chanje, nou te gen Fritz Jean li menm ki te gen yon gwo je sou Bsap, jodi a gon lòt nèg ki monte. Ou menm antank ajan Bsap, kijan w konprann sa sur le plan politique? Èske nou toujou gen menm espwa ke Bsap toujou ap kontinye kolabore bò kote popilasyon an? Oubyen èske nou pral retounen jan Bsap li menm te konn fonksyone, ann di? Frè m, Bsap ap toujou rete bò kote popilasyon an. Bsap ap toujou rete dekonsè avèk popilasyon an. Men se yon sèl bagay, m trape m endiye anpil lefè ke m ap wè kòman Laurent Cecil, yon doub nasyonalite dominiken, jounen jodi pou m wè se dominiken kòm prezidan, byen ke nèg sa yo se yon pakèt nèg ki pa gen lejitim, men pa gen okenn fason pou nou menm antanke Bsap pou nou dijere bagay sa byen. Laurent Cecil, tout moun konnen se de nasyonalite dominiken pou jounen jodi, kiyès ki nan feso k ap dirije Ayiti, se Laurent Cecil. Se.